Bonjou tout moun. Aprè nou konstate ke nan moman ou rive la ou metrize trè byen sa ki rele stil la, e jodi a nou rive nan faz ki vrèman w t ap tann nan, kote nou pral aplike yon fòmataj nan dokiman nou abaz de yon stil. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounya e aktive notifikasyon yo pou w pa rate lòt videyo yo. Ok. Sa se yon dokiman m genyen. Dokiman sa a, m pral fòmate l pou m kapab jwenn aksè pou m ka itilize jeu de style ladan l, pou m kapab lè m fin chwazi yon tèm, paske nòmalman toujou gen yon tèm pa defo, jan n te di la, e si w parèt nan onglè mizanpaj nan tèm, ou wè li gen Office ki aktive kòm tèm. Men si w anvi jwi de jeu de style sa yo, ou dwe aplike fòmataj yo abaz de stil. Lè w ap fòmate yon dokiman, li pi bon ki w itilize stil ladan l. Tankou pou mete yon antèt, pou mete yon tit nan kò tèks la. Men lè ou fòmate yon dokiman manyèl, sa vle di w itilize kòmand ki nan gwoup polis avèk paragraf la, li fasil tou ou kapab efase yon mizanfòm pou kapab refòmate dokiman w lan avèk stil otomatik. Ann di dokiman sa nou gen la, nou fin fè tout sa n te gen pou n fè ladan l. Nou fin tape, nou fin korije gramè k ladan l, fin fè tout koreksyon gen pou fè. Kounye a la, ou pral mete fòmataj ladan l. La nou di sa se antèt dokiman an. E pou m pwouve ke l se antèt, m jis klike la, m di tit. Ou wè l parèt pi gwo otomatikman nan gwoup stil la. Ok, li parèt konsa. Sa, definisyon an, m di konsa, sa li menm, li se yon tit. Kòm m te di sa se antèt dokiman an, ou wè l pran fòm yon antèt nòmal, men la, m ap di sa se yon tit pou paragraf sa ki pral devlope a. Men se pa sèlman sa, se tout rès yo anba a. M jis klike sou sa, epi m ale nan gwoup stil la ankò, m di ok, m ap di sa se yon tit 1. Sa a, m ap di yo se tit 2. M pa oblije fè l youn pa youn. M kapab peze kontwòl nan klavye a, m seleksyone dezyèm nan, m seleksyone, m seleksyone, m seleksyone privilèj la. Gen yon lòt, se stil tit 1 li ye, m ap kite l, m ap jis klike nan sa, m di tit 2. Tout aplike an menm tan. E m ap mete privilèj la, tit 1. Dokiman lan refòmate konplètman. E yn fwa ke w fin fè sa, ou pral wè kòman l bèl, se lè w al eseye chanje jeu de style yo. Ou klike nan modifier le style, ou klike nan jeu de style, lè m parèt, dokiman nan ap refòmate otomatikman e byen fasil, byen rapid. Kòm ou ka wè l trè byen, ou menm, konsa. Chak jeu de style ke m parèt sou li, dokiman m nan chanje. Sa se yon dokiman ke n te kòmanse avè l a zewo. Men, ann eseye ale nan yon dokiman ke yon moun te fòmate manyèl. Sa, dokiman sa yon moun te fòmate l. Men lè w gade l fèt tankou se yon dokiman ki gen stil ladan l, sepandan l pa gen stil vrèman. Pou w kapab wè sa, li w annik klike sou youn, w ap wè l nan stil la, li klike, li parèt nòmal. Nan sa, li parèt nòmal. E nenpòt kote m klike ladan l, li parèt nòmal. Kisa sa vle di? Daprè Word, Word konsidere tout sa yo kòm yon tèks nòmal. Li di konsa, sa, li pa gen ladan l ni tit, li pa gen ni antèt, anyen pa fèt nan dokiman sa, sèlman li wè yon kò ki jis abiye, ki gen yon koulè sou li, men ki pa gen kenn stil ditou. E nou menm nou pral bay stil. Lè ou gen yon dokiman konsa, pou kapab fè mizajou ladan l, sa vle di pou fè chanjman ki ta dwe fèt yo, ou gen de fason ou ka abòde l, gen de apwòch pou li. Premye apwòch ke n ka fè, se èske moun ki fòmate dokiman sa te gen yon nosyon sou sa ki rele antèt, tit. Si moun nan s on moun ki konn sa yo, sa vle di li fòmate dokiman sa jan w ap gade l la, li te tyen aske li di konsa, m ap mete yon fòmataj espesyal nan antèt dokiman m nan, men chak tit yo ap gen yon fòmataj konstan. Menm bagay. Sa vle di, w ap gade tout dokiman sa yo, tout tit sa yo a, yo menm yo idantik. Yo menm jan, ou p ap gen pwoblèm pou reyaplike mizanfòm nan nan dokiman an avèk stil byen fasil. Kòman n ka fè sa? Ann eseye premye apwòch la. Lè moun nan konnen sa ki rele tit antèt. Ok, men kòman n ka fè l. Pa egzanp, nou wè definisyon, kontèks, objektif, tout sa yo, yo gen yon sèl stil. Ou ka fè, ou seleksyone premye a, epi ou fè klik dwa sou li. Lè w fè klik dwa, ou desann nan style. Style. E ou di konsa, sélectionner tout le texte avec une mise en forme similaire. Sa vle di, w ap seleksyone pou mwen Word, dokiman ki ouvri la, tout tèks ki ladan l. Depi yo gon fòmataj menm jan avèk pati tèks ke m seleksyone a, w ap seleksyone l pou mwen. M gen definisyon nou wè se li ki seleksyone. Definisyon seleksyone, nou wè aparamman, nou pa ka konfime sa, ke kontèks objektif gen menm fòmataj ansanm avè l. Kounye a la, ou di Word m bezwen ou ban m tout seleksyon ki fèt menm fòmataj avèk definisyon. M fè klik dwa sou li, m parèt sou style, epi m seleksyone tout le texte avec une mise en forme similaire. Tout mizanfòm ki menm jan avèk sa, seleksyone l pou mwen. Lè m klike sou li, tout vin seleksyone. Konsa. Il est vrai que definisyon ansanm avèk privilèj genyen menm fòmataj ladan yo, sa vle di yo chak se tit 1, men kòm gen plis fòmataj tit 2 ke tit 1, m ka jis aplike tit 2 a pito. M ale, m klike sou tit 2. Kounye a la, li fasil pou mwen pou m kapab al jis di m seleksyone sèlman definisyon. M aplike stil 1 ladan l, tit 1. M ale m al seleksyone privilèj ankò. M seleksyone tit 1. Dokiman m nan refòmate otomatikman. Ò, sa se te yon antèt. Sa se te yon antèt. M di konsa, m ap konsidere l ankò kòm yon antèt. M seleksyone l. Epi, m ale, m chwazi tit. Kounye a, si aplike sa yo, se te jis pou m kapab jwenn fòmataj stil la, m pral jwe avèk tout sa m te konnen yo ankò, ki se jeu de style, jeu de couleur, thème, pou m ka refòmate dokiman m nan nan stil mwen. E konsa. E toutan w ap desann, w ap wè l ap chanje paske ou fòmate dokiman an avèk stil. Li vin mete stil ke l pa t gen an. Sa se premye apwòch la. Ann eseye gade dezyèm apwòch la kòman l fèt. M prale ouvri yon lòt dokiman ki fèt manyèl ankò. Sepandan, fòmataj la pa konsistan. Dokiman sa nou pral fè menm bagay la ladan l, men n ap wè dokiman sa se yon moun ki t ap jis tap yon dokiman. Men li pa teni kont de si gen yon antèt nan dokiman an, si chak sa yo se yon tit e ke dokiman an gen yon antrepriz li reprezante, fòk dokiman an reflete koulè oubyen polis ki gen rapò ansanm avèk antrepriz la. Li jis fòmate l. Lè gen yon fòmataj konsa, ou pa ka wè egzakteman kisa pou itilize. Pa egzanp, la gon koulè diferan pa rapò a sa e sa. Chak sa yo gon koulè diferan. Anplis de sa, nou wè la, sa gen italik ladan l. Anplis li soulinye. An en mo, ou vin pa ka fè menm bagay la, paske si m fè klik dwa sou sa, m ta va seleksyone definisyon la, epi m fè klik dwa sou li, m di seleksyone, m ale nan stil, m di seleksyone tout le texte avec une mise en forme similaire. M pa gen, sèlman m gentan pase l avèk privilèj. Men se tout m bezwen refòmate, li pral pran plis tan. Paske m pa konnen egzakteman kisa ki nan dokiman m nan. Ki opsyon m gen nan sa? M dwe efase tout mizanfòm ki ladan l pou m kapab refè dokiman sa otomatikman. Kòman sa fèt? Sonje gen yon dènye zouti ke nou pa t janm manyen nan polis la, nan gwoup polis la. Si w pa t remake sa, refè yon ti gade ankò. Ou ka tounen al gade rès videyo yo pou w kapab wè sa trè byen. Genyen yon kòmand ke nou pa t janm manyen ki se efase la mizanfòm. Efase la mizanfòm, sa pèmèt ou fè tout mizanfòm ki nan dokiman an, li efase l otomatikman. Gen 3 fason nou kapab fè sa, pou nou kapab fòmate, pou nou kapab efase mizanfòm nan dokiman an. Premyè fason an, men avan tou, toujou sonje ou seleksyone tout dokiman la avan. Premyè fason fè sa, w ap jwenn kòmand sa 3 kote. 3 fason, olye m di 3 kote. Gen 3 fason ou kapab jwenn kòmand sa. Premye fason an, ou ale nan kote ki make Out la, nan ti flèch la, ou klike ladan l, ou desann, li make efase la mise en forme. Lè m klike sou li, men kijan l fè dokiman nan parèt. Dokiman nan vin fasil kounye a pou m kapab reaplike stil ladan l. Sa se yon premyè fason. Dezyèm fason, nou ale nan gwoup polis nan onglè akèy. gwoup polis, epi nou klike sou effacer la mise en forme. Menm bagay la fèt ankò. Konsa. Twazyèm fason an se kisa l ye? Se yon ti rakousi. Rakousi jan n abitye fè ansanm avè w, nou pote yon ti rakousi pou ou. Men pou fè sa gen de rakousi. Premye rakousi a, li efase tout mizanfòm ki aplike avèk gwoup polis la. Sa vle di, si gen yon fòmataj ki fèt avèk gwoup polis la e gwoup paragraf la, l ap efase tout mizanfòm ki gen rapò avèk polis la, men l ap kite tout mizanfòm ki fèt avèk paragraf la. Dezyèm rakousi a, li efase tout sa ki gen rapò ansanm avèk gwoup paragraf la, li kenbe tout sa ki rete fèt avèk gwoup polis la. M ap eseye fè l pou ou, jis pou w kapab wè kòman pou w aplike l. Premye rakousi a, ki se kontwòl plis espas. Ou peze kontwòl nan klavye a, ba ki pi long nan klavye a, ou peze l an menm tan, pandan men w sou kontwòl. Konsa. Men sa l fè. Dokiman sa a, chak tit yo te gen yon koulè, yo te gen yon polis ki ekri an gra. Yon fwa m fè kontwòl plis espas, li efase tout sa yo pou mwen. Sepandan, an nou aprann ki nan tit la, se avèk gwoup paragraf la ou mete aliyman, ou te voye l o sant. Yon fwa ke ou fè kontwòl espas la, li inyore tout fòmataj ki gen rapò avèk gwoup paragraf la pou ou, li efase mizanfòm ki gen rapò sèlman avèk sa ki nan gwoup polis la. Sepandan, si m fè envès la, ki se yon lòt rakousi ki se kontwòl Q, Q ki nan 4, l ap efase tout mizanfòm ki gen rapò ansanm avèk gwoup paragraf la, l ap kite tout sa ki gen rapò ansanm avèk gwoup polis la. Lè m fè kontwòl, m peze Q, nou wè nou aprann avanse, men tout rès tèks la rete menm jan. Donk, lè ou bezwen ale rapid, w ap fè de rakousi rapid tou. M fin fè kontwòl Q, m fè kontwòl espas, tout dokiman m nan tounen menm jan. E la, m ka reyaplike menm bagay yo. Sa se yon antèt dokiman an. Sa se yon tit 1. M pa bezwen fè tout, m jis seleksyone tout an menm tan. Konsa. Tit 2. M seleksyone sa ankò. M di l tit 1. Rapidman, dokiman m nan, li refèt konsa. E pou wè sa, m ap jis m ap fè menm bagay la, m pral eseye chanje jeu de style la. M parèt nan jeu de style la, m chanje l. Nou wè l chanje nòmalman. Men gen yon lòt ti bagay ke ou dwe teni kont de li la. Nan ansyen dokiman m ap tounen ankò. Ansanm avèk menm dokiman m te fòmate manyèl la. Si n ap gade dokiman sa, li gen pati ki an gra ladan l. Pati sa yo si yo an gra, m al eseye chanje stil la pou wè sa k ap fèt. Si m ale nan jeu de style, m ale nan tout sa yo, w ap wè li rete, pati ki rete ki an gra rete menm jan l ye, li an gra. Malgre tout sa ki ensere nan dokiman, tout fòmataj ki fèt nan dokiman an, jis paske gra sa ki la a, se te nan gwoup polis la ke l te aplike, li rete jan l te ye a. Li pa pran fòm ki nan stil la. Kòman ou menm kounye a ou pral fè sa pou stil rekonèt ki sa li se yon fòmataj ki an gra? Men sa nou ka fè. Tout bagay toujou fasil. La, m konn sa. Tout bagay fasil, n ap eseye, e n ap eseye wè l kòman l fasil. Nan ensèsyon, n ap fè menm ti bagay nou te fè a. Nou di w ap di m Word, w ap seleksyone tout fòmataj ki idantik pou mwen avèk sa. M seleksyone ensèsyon pou m asire m ke se sa ki an gra m vle. M fè klik dwa sou li. M ale nan stil. M di sélectionner les textes ayant mise en forme semblable. Menm bagay la. Li seleksyone tout sa yo pou mwen. Yon fwa l fin seleksyone tout sa yo pou mwen, m asire m la tout dokiman an gen seleksyone tout sa ki an gra yo. Lè w ale la nan autre ankò, gen yon tout fòmataj ki bezwen la. Ou menm, sa w ap fè. Lè w fin gade videyo sa, ou pral eksplore tout sa yo pou wè kòman yo parèt. Sèl sa m ta ba w kòm yon ti devwa. Yon ti devwa pèsonèl ke ou menm ou pral korije tèt ou ankò. Gen anfaz. Anfaz se sa nou rele italik la. Se li menm ki anfaz la. Sa vle di, gen anfaz pa l, gen aksantyasyon, gen anfaz nòmal. Men sa ki gen rapò egzakteman ansanm avèk sa n bezwen an, ki se gra, li rele elve. Nou jis klike sou elve. La, li aplike gra a pou ou, se vre, men li pa aplike gra tankou tout gra w abitye aplike ki nan gwoup polis la. Men lè w ale nan stil, Modifier le style. Talè a m sot parèt, li te toujou rete nwa. Men kounye a si m parèt pa egzanp sou fòmèl, li vin pran l avèk sa ki gen rapò avèk gra menm ki nan stil la. Nan jeu de style ki rele fòmèl la, tout tèks ki an gra ap vini wouj tou. Yn fwa ke m aplike l konsa, li tou pran l. Sa m vle di w byen, yn fwa w fin konprann avantaj ke stil genyen sou gwoup police avèk gwoup paragraf la, w ap wè l vin plis fè sans pou ou pou fòmate e menm refòmate tout dokiman ou te kreye deja avèk gwoup police e gwoup paragraf, ou pral vin anvi mete yo avèk stil lan kounye a. E sa rann lavi w pi fasil, pi bèl ansanm avèk kòlèg ke w pral travay pi devan yo, lè yo menm yo ka chwazi reaplike yon stil. M panse se moman pou w pataje videyo sa avèk yon moun pou w montre l ki feeling ki genyen lè w aplike 3 kòmand avèk yon klik. Babay!